deja defini kòm espri. Alo? Nou la? Ok. Espri. Dezyèm aspè a ki se aspè fizik. Nòmalman, depi yon moun pa byen psikolojikman, li pral afekte kò fizik la. Lè sa nou pral entèprete fenomèn ke nou di ke moun sa li gen yon pwoblèm psikosomatik. Psiko se pwoblèm psikolojik. Somatik se somos, se kò a ki pral somatize yon ansanm de siy e sentom ki pral fè li menm ale lopital, ki pral wè yon medsen, epi medsen an pral fè evalyasyon pa l, dyagnostik pou l di, madam, mesye, men sa w gen, men sa w gen, an fonksyon de sa w di m e sa m wè, epi nòmalman pral voye w nan laboratwa al fè egzamen. Twazyèm nan ki se aspè sosyal. Kòm nou menm nou n ap travay nan yon milye ki sansib, nou gen rapò avèk moun au jour le jour, depi ke nan milye sosyal la bagay yo, kondisyon yo pa respekte, pa reyini, n ap toujou gen dè pwoblèm, dè twoub sikolojik. Katriyèm nan ki se aspè espirityèl. Jeneralman tout moun espirityèl, kèlswa moun ki egziste a. L al legliz, li pa legliz, li ate, li pa ate, tout moun espirityèl. M pral ba nou ti esplikasyon sou kesyon espirityalite a. Yon moun ou twouve ke se grimas la fè, se makak la fè, li pran yon balèn, li mete l devan tab sa. Li medite, l mete ajenou oubyen l kanpe, l fèmen zye l pandan kèlke segonn. Lè l ouvè je l, li fini, l santi ke l libere, l santi l sot jwenn yon bagay la. Pa kont, yon lòt moun ki wè l, l ap di, entèl ap fè grimas, ap fè makak. Yon lòt kategori moun ankò pran sak li oubyen pran bib li, l ale legliz. Li pase dezè, twazè de tan anndan yon asanble, lè l sot legliz la, l santi l libere sikolojikman. Tout chaj emosyonèl yo, l santi ke li libere. Sa se pati espirityèl la. E gen tan dòt esplikasyon ankò nou ka bay pou n esplike espirityalite a. E senkyèm nan ki se ekoloji. Ekoloji a, li jwe yon wòl kapital sou sante mantal. Kèlswa yon moun ki la, ki santi ke l gen pwoblèm, kite kapital la, ale andeyò, kote ti zwazo, krapo ap rele nan zòrèy ou, w ap respire, w ap jwenn bon van, ou santi ke sa fè du byen pou ou. E al fè yon ti esperyans, jwenn yon bèl ti onb la, antre anba l, imedyatman ou antre anba pyebwa a, gon ti van k ap vante, sa mande di kèt, m ta sipoze gon liv la wi, m ta sipoze ouvè radyo m ap koute bon ti mizik, paske ou gentan santi w alèz. Aprè Matcho, 4 oktòb 2016, moun ke ki te nan Grandans te di ke èske ap gen lavi aprè 1 an? Paske yo gentan imajine y ale pi devan yo di, èske ap gen manje pou tout moun manje? Èske ap gen lam? Kisa moun pral fè? Kisa manman, papa, pitit pral fè? Sa sèlman li afekte moun nan sur le plan psychologique. Sa vle di w ap wè ke 5 aspè sa yo, kèlkeswa moun ki egziste, bon, bon, m pa vle bezwen pale pou nou menm, k ap pote am a fe, n ap afwonte sitiyasyon yo jou le jou anfas nou, fò nou gen anpil metriz pou nou kontwole nou, pou n pa fè vye aksyon ki pral mennen nou anlè devan wo kòmandman, ou pral bay esplikasyon paske ou pa t kontwole emosyon w. N ap desann. Sa vle di ke 5 aspè sa yo se yo menm ke ki fè moun, ban m reprann, premye aspè a ki se aspè psichik, fizik, sosyal, espirityèl, ekolojik. Sa vle di, yon moun ou wè ke ki pa gen youn oubyen lòt, li toujou manke yon bagay. Paske sa ka rive nan, m te ka di nan aktivite de travay ou, ou fin pase yon semèn, depi wikenn rive, di, ah monchè wikenn sa a, m ap rete la non. Ou gentan dekonekte avèk aktivite jounalyè yo. Sa vle di ou pa sou sa ankò. E chèf la rele w, ah ou konnen ou sipoze antre nan baz, ah kòmandan m pap di w, monchè m pap ba w manti kote m ye a la, m pa ka depase paske repo sa li enpòtan pou mwen. Paske si ke w pa repoze mantalman, sa vle di lè w fin pase 5 jou oubyen 7 jou, fò w al resouse batri a, fò w al rechaje l. Fò w mete koupi la. Dekonekte w de tout aktivite yo epi pran lòt aktivite pèsonèl paske fò w fè tèt ou plezi. Se lè sa nou pral pale eta di byennèt. Paske byennèt la se ou menm ki pou chèche l. se ou menm ki pou konstwi l, se pa moun ki pral konstwi l pou ou. E menm lè ke nou konnen ke, sa vle di, pwofesyon nou an mande anpil egzijans, men gen yon lè tou ou menm tou fò w kreye ti tan pou ou. Fò w kreye yon ti tan pou fanmi an, fò w kreye yon ti tan pou pran yon ti konje, yon ti vakans. E lè w pran konje a, wè, konje yo, pa fè yo, e m te ka di, e monotòn. Depi m pran yon ti konje, se sa m fè sèlman. Depi m pran yon ti, non, chanje aktivite w. Depi w chanje aktivite yo, se toutafè nòmal w ap kòmanse chanje w mantalman. E si w twouve ke, bon, yon bagay m pral di ki sansib, antanke polisye m ta sipoze fè nouvèl chak jou, men si w twouve nouvèl yo ka deranje w, bon, petèt m ka di w evite sa. Paske gen moun, chak fwa ke l fin tande yon nouvèl Pòtoprens, sa deranje l. E rapidman l ap modifye konpòtman l pandan tout jounen an. Ou ka sezi wè ke ou sot lakay ou byen pwòp, epi lè w rive lakay la, ti cheri, madanm ki tan mwen bon la. Gade, w konn sa k pase, pa tounen mele m la.